polisye an ki gon malèz pandan n ap travay epi mennen l lopital la la. Polisye? Wi. Malèz? Mete l la non. Ok, ok. Kouche, kouche kòlè. W ap anfòm, w ap anfòm. Sa w genyen, mesye? Mesye ka di m sa l genyen? Mesye, ka di m kisa l genyen? Pandan n ap travay, epi li di m li santi yon batman kè. Epi le moman kè la esoufle, l ap monte, epi nou wè l tonbe, epi mwen mennen l lopital la. Ok. M t ap ba w enfòmasyon sou li. Wi, m pral rele doktè a. Ok, ok. W ap anfòm, w ap anfòm, kòlèg, w ap anfòm. Doktè? Wi, miss. Mwen m vin nan polis la, m tande gen yon malèz. M pa konnen. Polisye? Wi. Sa nèg sa yo fè n pase avan yè? N ap fè yon ti manifestasyon pou nou degaje fristrasyon nou. Nèg sa yo ba nou gaz, nou tonbe, nou blese. M pa kwè sa. M te mete l kouche la wi. M pa sou kabwa a nou wè l. Fon ti kite l toujou. Ok dòk la. Ou mèt fon ti kite l toujou. Wi. Enben ok, dakò miss. Mesye. Madam. M sot rele doktè a wi, men l okipe, m pa konn si l ap vini. Oh, miss, fon bagay pou nou non silvouplè. Doktè fè vit, m pa kapab ankò. Oh, si doktè a okipe mesye, sa l ka fè pou nou? Fon bagay pou nou silvouplè. Li gentan pa vini. Nou te bezwen l? Doktè a gen ijans. Bon, ou konn ijans. Kouche, kouche. Madam, fon bagay pou nou non silvouplè. Rele doktè a pou nou non. Ok, ok. Ale. Ah. Toujou, toujou, y al dèyè doktè a, y al dèyè doktè a. Y al dèyè doktè a. Frè m, frè m, y al dèyè doktè a. Doktè? Wi, miss. M wè polisye ap soufri anpil wi. Oh! Yo te konn soufri tou? Talè, talè, talè kòlèg, talè, talè, m ap vini, m ap vini. Ala vini. M ap vini. Pou jan nèg sa t ap ba nou gaz avan yè la, epi yo menm yo pa t konnen si nou menm nou t ap soufri tou? Si se pou mwen menm, nèg sa yo te mèt te ale. Polisye a te mèt te ale. Ok? Si se pou mwen, polisye a mèt ale. Sa doktè a di la? W ap anfòm, w ap anfòm. Mesye. Madam. Doktè a di l ap vini. Ok, mèsi. Madam. Wi. Ou pa ta ka mennen m kote l, mennen m kote l silvouplè? Pou kisa wi? M ta renmen fè yon ti pale a doktè a. Ebyen ok dakò. Silvouplè, ok. Vini non. Ankò? M ap vini, m ap vini, m ap vini. M pral pale a doktè a pou l ka, pou m sansibilize l pou l vin kote w. Ok, m ap vini. Wi, miss. Polisye a vle fè yon ti pale avè w. Ebyen, fè l vini non. Ok. Doktè, bonswa. Bonswa, mesye. Wi, m gon pasyan la ki pa pote l byen menm. De se fè m te vin kote w, doktè. An pasan, m te vle fè yon ti pale avè w sou sitiyasyon konnen ki pase yo. Nou menm, polisye, ou s on medsen, nou prèske gen menm misyon. Misyon pa m se pwoteje vi avèk byen e sèvi popilasyon an. Men ou menm, m konnen w konnen l tou, misyon pa w se sove vi moun. Doktè, nou pa kapab nan divizyon. Medsen pa ka nan divizyon avèk lapolis. Nou se yon sèl. Ann met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. Sa k te pase a, m regrèt sa, ni bò kote pa w, ni bò kote pa m. Men, si nou met tèt nou ansanm pou nou bay moun yo sèvis, pou n bay popilasyon an tout sèvis ke l merite, m panse ke n ap gen yon lòt Ayiti. Ann wè si n te ka fè yon lòt peyi, medsen. Men tou, manifeste se yon dwa tout moun genyen. Men gen de limit ke w ap manifeste, lapolis entèdi l. Lè lapolis bay gaz, se pa yon pwoblèm li gen avèk tout moun. Lapolis bay gaz, se yon fason l pwoteje vi w e pou l dispèse foul la apati de moun k ap fè dezòd yo. Medsen, m p ap janm gen pwoblèm avè w antanke polisye. Men ou menm tou, m konnen w p ap gen pwoblèm avèk lapolis. Ann bay pèp la sèvis. Ebyen ok, m tande w, bon e mwen pran konsyans. M pran konsyans, malgre ke sa k te fèt la li pa t bon e ke tout moun te kritike l, men m pran konsyans paske nou gen menm misyon, nou la pou nou bay popilasyon sèvis, an nou kole tèt nou ansanm pou nou sove peyi a, pou nou bay tout moun sèvis kòmsadwa, kòm nou te kontinye fè l deja. Doktè, ou fè kè m kontan. Mèsi anpil doktè. Ou fè kè m kontan. Pa gen pwoblèm. Kounya la, ou mèt fè yon ti tann mwen la, m ap vin manyen polisye a kounya la. Ok, ok, ok doktè. M ap vin sove vi polisye a. Mèsi. Madam, mèsi wi. Dakò. Se ou. Ok. M pral wè kòman sa m ka fè pou polisye a. Men doktè a, men doktè a. Kòman w ye polisye? Oh, doktè, m pa bon menm. M pa bon menm, doktè, pase pou mwen la. Sove m. Santi kè m ap bat fò.